Machann yo, tout moun nèt. Paske fanm nan pa yon enkoni sou plas Kanapevè. Èske nou rete nan zòn nan? Nan zòn nan nou rete? Nou pa ret nan zòn nan, men nou se nan zòn nan nou leve. Kanapevè nou leve. Tou pa gen moun ki sou plas Kanapevè ki pa konnen nou. Frè m nan gen yon kawach ki tou pre a. Li gen garaj li ki tou ba, ki tou pre a toujou. Sa vle di tout moun Kanapevè konn frè m nan, yo pa konnen frè m nan se yon delenkan, yo pa konnen frè m nan se yon nèg ki awogan, yo pa konnen frè m nan se yon nèg ki nan sa k pa sa. Kòmsi pou yon senp diskisyon konsa, pou mete yon fanmi an dèy. Non men kounye a, ann tounen sou film ak evènman an. Lè sa fin pase, moun nan zòn nan ki rekonèt se Konda Gana ki fè l oubyen? Non, men Konda pa fè l yon fason tou pou moun pa wè se li menm. Paske tout moun konn Konda. Konda konn vin bwè atè a. Konda, yo tout konn machin Konda Gana. E li desann machin li, li pa t met mas, li pa t met anyen. Se li ki te nan diskisyon ak frè m nan. Alò se yon zòn li abitye ladan li? Non, se yon zòn li abitye ale. Lè w ap gade si w parèt, ou al poze kèlkeswa moun nan. Ou pa bezwen kòmsi, ou pa bezwen kòmsi jwenn nou menm pou mennen ankèt kòm jounalis. Ou ka just ale sou lè lye, ou poze kèlke moun ki te sou plas la kesyon, kisa k te pase yè swa a, nan lè 7 è 8 è, kòman Elivertil fè moun. Epi apre sa, apre sa, sa k pase? Li ale, li mache, li. Paske gon komisarya kèlke, vwala, ki tou pre a. Men kisa k pi trajik, kòmsi misye tankou se yon moun ki te vin fè yon aksyon ki byen detèmine. Te gen yon pèsonaj avèk frè m nan nan machin li an. Misye al pran pèsonaj la anndan machin nan, si w ap gade tout figi pèsonaj la kraze, avèk kout pwen misye bay pèsonaj la. Se pandan moun nan ap rele anmwey, epi misye genlè ap kontwole lòt bagay, pèsonaj la kouri, li monte al nan komisarya. Apre misye pran machin li, li pase l sou senti frè m nan ankò. Atè a? Atè a, malgre l fin tire frè m nan. W ap gade m ka montre nou e kote frè m nan pran bal la nan dèyè tèt, men dèyè tèt. Ou konprann sa sa vle di? Dèyè tèt. E Kondagana pa t fè l yon fason tou, jan m di nou an, pou yo pa t wè se li menm. Li pa t gen mas. Kilè sa pase? Alò, 7 è 8 è, se Byen bon, chaje moun. Chaje moun. Kanapevè gen anpil moun sou plas la. Machann poul yo ap vann akote a. Nan menm machann frè m nan al achte a, depi nou parèt, li di se Kondagana. E kote frè m nan al pran manje a pou l pote bay madanm li an, kòmsi tout moun pa ka konprann yon aksyon konsa. Depi m parèt, tout moun di pa t gen okenn aksyon pou misye te tire frè m nan. Men maten an, èske nou ale deja enspeksyon jeneral lapolis la? Èske nou pote plent? Nou fè demach sa deja? Nou kòmanse avèk pwosesis yo. Kòm mwen m ap salye Mèt Caleb Jean Baptiste ki se yon gwo avoka, ki se avoka pèp la, ki se, bon, mèt di se, bon, pou mwen menm, se youn nan avoka. Misye ap akonpanye nou nan demach sa? Bon, misye se youn nan avoka k ap akonpanye m nan demach sa yo. Donk, m kwè se li menm ki te bay Edmond nimewo telefòn mwen tou. Epi mwen menm li te ban m nimewo telefòn Edmond, m potko rele Edmond. Donk, li se youn nan moun k ap ede m nan demach sa. Sa n ap di Kondagana se se yon chantè barikad, se yon polisye, wi, se polisye, donk. E fanatik, bon, m mèt di, nou se fanatik Konda. Nou se fanatik barikad tou. Donk, a ki kè pou wè, èske Konda pa gen pitit, èske l pa gen madanm? Alò, sa k pase, jan, lè nèg yo kanpe de machin, misye lè nèg yo machin nan nan mitan nèg yo, donk nèg yo vin pa ka sòti tou aprè. Bon, jij Ebè a te fè konsa, frè m nan kanpe machin li an yon fason, lè l wè nèg yo pa vle ba l pase nan mitan de machin yo, li desann, l al pran manje a paske se yon manje l vin achte. Pandan l al pran manje a, l ap vire, misye voye sa l t ap bwè a nan figi frè m nan, li ba l yon kou epi frè m nan ale, epi l rale zam li, l tire misye dèyè tèt. Sa vle di ou wè, pa t gen aksyon goumen, pa t gen dispit, kòmsi pou l tire nèg la dèyè tèt. Ou ka konprann sa sa vle di? E frè w la pa t gen zam nan men l li menm? Non, frè m nan pa gen zam, frè m nan pa yon nèg ki awogan, frè m nan pa polisye, li pa yon nèg, li pa yon moun ki nan sa k pa sa, li pa yon gang, se yon pwofesyonèl nèg la ye. Epi pou wè misye detwi vi frè m nan nan yon nivo konsa, donk li mete fanmi an an dèy, ap kriye, tout pitit misye, madanm misye, bon manman m tou, manman m gentan byen mal. Donk malgre jan sa ye a, e kòmsi m santi. Alò, sa m ta renmen konnen, si pa egzanp gen yon mikwo twotwa ki fèt Kanapevè, èske nou gen de moun reyèlman ki te temwen, ki ka di. Bon, fò m di w sa, nou menm nou pa bezwen la. Depi nou parèt, n ap just jwenn tout enfòmasyon. Nou pa bezwen gen yon moun pa m, okenn pèsonn, nou pa bezwen gen yon moun ki pèsonèl. Depi nou parèt, n al, kòmsi, kòm jounalis, n al fè yon travay, n al poze kesyon, n al fè yon ankèt, m garanti nou n ap jwenn sa mwen di nou an. M rete kwè nou di machann yo te temwen. Tout machann yo, tout moun ki t ap bwè, bon, anfas Jerizalèm nan, yon ti ba kote moun yo konn abitye bwè, se la sa pase. Donk, m kwè tout moun te temwen, nou menm, pèsonèlman, nou pa gen yon moun pèsonèl ki t ap ba nou enfòmasyon. Se moun ki te sou lè lye k ap ba nou enfòmasyon yo. Nou pa gen moun pèsonèl, nou pa t gen moun pa nou, e pa moun pa k ap di nou men kiyès, se tout moun ki te prezan ki di pa t gen yon aksyon pou misye detwi vi frè m nan nan yon eta konsa. Bon, mwen menm m ap di, èske misye pa gen madanm, èske l pa gen pitit? Kòman l ap santi l lè l fin fè yon krim konsa, pou pran yon jenn gason konsa, pou detwi vi l? Non, non, non. Oubyen yon moun ki mennen w nan yon lye. E moun ki te avè l la, nou rekonèt li? Moun ki te avè l. Wi, se moun bò lakay nou. Se yon pèsonaj li byen avè l anpil. Non, non, e pa frè w la, non. E moun ki te ak Dagana. Bon, yo t ap site non moun nan, epi non moun nan se nan zòn nan li rete, se nan zòn nan li fèt. M byen kwè li konn li yon de fwa m t ap tande show bèg la, li te nan show kòm DJ. Kòman l rele? Misye rele DJ Damus. Ah, ok. DJ Damus. Damus, wi, m konnen l. Se li ki te vin avèk Kondagana nan zòn nan? M kwè, bon, bon, Donk li te prezan lè aksyon an pase? Li te prezan lè bagay la? Wi, bon, wi, li te prezan. Ah, ok, m konnen l. E mwen te vin avè l. Kanmenm, se bay atis kanmenm, paske DJ a se yon atis li ye tou. Epi, e li te ansanm avè l? Se li ki te ansanm avè l. Malgre mwen menm m pa t prezan, m pa t konnen kiyès ki te avè l. Nou leve ansanm anlè a. Depi l jwenn mwen anpil love. Alò, nou pa gen nimewo Kondagana, m ta ka rele li pou mwen, m pa konn si y ap tande tout, ta ka rele. Wi, nou pa gen nimewo l, e, donk, e, anfèt, enfòmasyon an se ke se fanmi an ki bay li, se nou ki fè deklarasyon an. Donk, li sèlman, li angaje nou, bon, li angaje radyo a tou, se sou antèn radyo a nou pale, men mikwo radyo a rete ouvè pou Kondagana, e si jamè li patisipe ladann tou, ke lajistis fè travay li. Bon, fò m di nou sa. Pa gen rezon pou touye moun, pa gen rezon pou touye moun. Gen anpil moun k ap di m, piga m parèt, e vizaj mwen, nenpòt jan nan radyo a, nan, bon, nan Karayib. Mwen di, bon, pa gen yon rezon ankò. Si nèg la kanpe li fè yon aksyon konsa, li pa t fè l an kachèt. Mwen menm ki rezon m pral genyen pou m pè pale de sa yon nèg fè, yon frè m ki tiye, ki detwi yon frè m konsa? Machin mwen pa janm an pàn a misye. Ou wè frè m sa, depi nenpòt sa machin mwen genyen, m annik pote l ba li, m mèt pa gon goud nan pòch mwen, l ap fè tout sa k depann de li pou l fè tout sèvis nan machin mwen nèt. Donk se pa yon nèg, ou konn tande yon nèg, ou gon frè, ou gen dwa fè konbyen jou ou pa tande l, ou pa wè l, nou menm se patnè nou ye. Nou frè an menm tan nou patnè. Kòmsi se zanmi m, nou bay blag nou, nou pale de tout ti trik nou ansanm. Donk se zanmi m, se frè m. Kòmsi se yon nèg kòmsi m renmen anpil e se yon frè k renmen m anpil tou. Donk lè misye mete nou nan yon bagay konsa, li mete nou nan yon eta kòmsi pou tout fanmi an twomatize nan yon eta konsa, e misye gen yon pitit gason, misye pa ka dispanse papa l yon fwa. Men, kòman Konda santi l? Èske l ap santi l ap byen viv a pitit li a madanm li? Sa m ta renmen konnen, èske te gen yon lòt diskisyon ki te pwolonje? Èske te gen yon lòt bagay ki avan sa? Ankò yon fwa, youn pa jistifye lanmò yon moun. Non, sa pa jistifye. Youn nan sa pa jistifye pou retire lavi yon moun. Lanmò yon moun konsa, pou detwi vi yon moun konsa. Bon, m toujou ap di sa. Èske, m t ap di sa, Konda si se dwe misye te dwe w, pase w detwi lavi l pou mwen, pito w te vin kote nou, te pale an kòmsi dwe w ka konn fanmi l. Non, nou pa gen pwoblèm pou n ta peye Konda, kèlkeswa kòb li t ap di nou. Menm ke nou te kapab ba w tout kòb la anplen ke misye dwe w detwi lavi l poutèt kòb ou a Konda, nou t ap ba w kòb la. Nou t ap di Konda, m ap ba w kòb mwen chak mwa, m tan kòb m ap ba w lè m touche. Oubyen èske se yon machin frè m nan t ap ranje pou li tou, frè m nan pa t ranje machin nan, li te gen yon altèkasyon ak frè m nan, li tire l. Frè m nan pa konn ranje machin pou Konda. Bon, antouka, se nou te pèmèt nou eksprime nou. Se pi move moman nou resevwa nan radyo a. Nan moman tristès sa a, nou te ka envite pou lòt koz, men si nou vin pale de lanmò frè nou, ki se Vertil Elie, 31 lane, e moun ki t ap pale yo se. Misye ta pral fete anivèsè l la, li ta pral gen 31. E lundi si Dieu veut. Lundi si Dieu veut, se t ap fèt misye. Sa vle di 30 an. Bon, misye ba nou, bon, misye sa se kado misye ba nou nan fanmi lan. Misye, sa se fèt misye ap fè nou fè pou frè nou an. Ke l detwi an. Bon, n ap di misye mèsi tou, paske se yon bèl jès li fè avè nou, nou, bon, nou apresye jès sa kanmenm, paske si w ka detwi yon moun konsa, men, kisa w vle nou di w? M kwè misye ap tande nou, m kwè misye ka ap gade nou tou. Donk, nou di w mèsi Konda, kòm se fanatik ou nou ye, nou renmen w anpil, n ap toujou renmen w, paske w fè nou yon byen. Ou detwi frè nou an, ou kòmsi ou mete fanmi an, ou mete fanmi an, men manman m tou kouche lopital la, paske li pa byen. Donk, mwen di w mèsi kanmenm. Antouka mesye, mèsi e paske nou te pase nan Maten Karayib. Alò 2 moun ki t ap pale yo se Hérode Moïse Rosny Elie, tou lè de se frè, viktim Vertil. Wi, nou te resevwa 2 moun sèlman, nou te plizyè. Viktim nan se Vertil Elie, 31 lane, ki ap fete lendi, daprè, ki ta dwe fete lendi, daprè sa nou di. Alò, se swit a yon altèkasyon ki te genyen nan zòn bò plas Kanapevè la, nou aprann se ta va Kondagana ki tire frè nou e ki pase machin sou li e ki bat yon lòt moun ki t avèk li, swivan sa nou, byen si, swivan sa nou rapòte, swivan sa nou di nan radyo a. Mikwo Radyo Karayib rete ouvè pou Kondagana menm.